Yo, mwen jodi a la, li pa ni anglè, ni espanyòl, ni mandarin. Alèz. N ap pran fransè monchè. Se bon. E nan fransè n pi fò menn, ou bliye menn. Ah, m panse w pa t sou mwen. Fransè menn, depi yon ti fanm t ap pase la frè n ap fout met. Non. An anglè yo di met talk. N ap met pale. N ap met pale. Yo. Alèz. Kite yo vini menn. N ap met pale sou li menn. Ou mèt poze w la frè. Poze. Yo, Shorty. Yo. Bon, li lè w ap bay, man, avanse, man. Salut. Hello. Ti dwa, ti dwa avanse. Salut demande dans le mitan. Paske aujourd'hui, c'est français ke nou pale. Ti dwa avanse byen rapid. Pull up nan mitan. N'a pas besoin de pè. Ok, et je pense il y a beaucoup de jours depuis que le monsieur de diaspora avait pensé avec tu. C'est le jour de remettre le monsieur de diaspora et notre sacrifice, notre douleur, notre chagrin. Parce que le diaspora est un cœur qui est faible. Et si diaspora avait des mots pour te dire, diaspora peut-être parler avec toi. Ok, depi lè ke je wè ti, j'ai beaucoup de paroles à dire. Sa vle di, je konprann ke ti konprann mwa. Si di konsa, sètadi ke ou konprann. Ou konprann fransè? Ah bon? M kwè m tande tout sa n di an. Oh, e, E m konprann tout sa n di a tou. Alò, e. Bon, antouka, m ap felisite nou, wi. E. Alò, e, je a si doit être, e, félicitez-vous tout, parce que il y a eu beaucoup de compréhension, tu vas me comprendre bien rapide. Ok, se tou, se tou, se tou. E ti bèl osi. Mèsi. M konprann tout sa nou di a. M felisite nou paske. Ti nice tou. Ok, ok. Paske m wè nou fò nan pale franse. Alèz, alèz. Alèz. Alèz, alèz. Bon, antouka. E, m santi m renmen tèt mwen genlè. M pral kite Ayiti, m pral viv an Frans. Non, ou mèt kite Ayiti vre, paske, gen de a moun w ap pale franse sa yo an Ayiti, yo p ap konprann. Avan tou, ban m poze nou yon kesyon. Alèz, e, il a mande si il ka poze, e, nou yn kesyon. Yeah, il ka poze nou yn kesyon. Mande l si l ap reponn mwen kesyon an. Il a mande si ti a reponn, e, pou kesyon. Yeah, je ap reponn ti. E, nou ka di m kote n aprann pale franse? Kote n aprann pale franse ankò menm? Yo, ou kwè e pa Sendomeng? E, bon nouvèl, e sa m t ap reflechi avèk frèn mwen an la, paske nou pase nan plizyè lekòl. Nou aprann pale franse Sendomeng.